Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Se pou Sentespri vin pou pote limyè sou konpreyansyon nou tout, pou nou tout vin pou konprann vwa li, pawòl Bondye, e pou mete l nan pratik. E sa se yon lapriyè m ap fè toujou an favè tout moun ke k ap panse, k ap itilize rezon yo selon tou sa ki ekri nan Bib la, pou tout moun k ap okipe tèt yo ak tanp pase lò ke yo t ap mete anndan tanp. Sa se yon langaj espirityèl m ap anseye nou jodi a. Jezi te di, mezanmi, pou tout direktè lalwa epi farizyen ipokrit. Jezi te di konsa, tout direktè lalwa, se te yo ki t ap ekri lalwa Moyiz, tout lalwa, e ta ekri tout bagay sou pwofèt nan tan lontan. Se te li ki ekri tout bagay. Sa vle di ke Bondye te bay Moyiz tout lalwa, e tout direktè lalwa, pwofesyon li, pwofesyon yo, se te yo kopye, yo ekri lalwa, yo t ap ekri ak pwòp men yo. Sa vle di ke tout direktè lalwa, yo t ap genyen yon gran, yon bon konesans sou tout Ansyen Testaman. Yo t ap kopye lalwa Bondye a. E tout Farizyen, se te nonm moun relijye, nonm relijye nan tan lontan. Se te yo ki t ap swiv lalwa Moyiz, men yo t ap swiv lalwa nan, se pa nan vrè sans, malerezman. E mwen vle nou tout konprann sou tout bagay sa yo, ke kit direktè lalwa, kit Farizyen, yo te moun relijye ekstrèmeman. Yo t ap obeyi. Yo t ap obeyi sèlman yon pati, sèlman yo t ap obeyi dapre doktrin lèzòm. Se pa nan vrè sans ke tout sa ki ekri. Pa egzanp, yo t ap kite yon jou, yo t ap pran yon jou pou mete, pou repo, men nan lòt bò, yo t ap manke sou bagay pi konsekan. Yo pa t renmen frè parèy yo nan tan lontan. Se te yo, kit direktè lalwa, kit tout Farizyen, yo t ap mache nan koripsyon, malgre yo t ap eseye swiv lalwa Moyiz. Sa vle di ke Bondye te rele yo kòm direktè lalwa epi Farizyen ipokrit. Jezi te rele yo konsa. Yo te moun ipokrit paske direktè lalwa te konnen tout lalwa. E Farizyen t ap anonse Ansyen Testaman an nan tout sinagòg nan tan lontan. E menm ke yo t ap konnen tout bagay sa yo, yo te konnen tout bagay sa yo, yo t ap fè mechanste. Anndan tèt yo, yo ap mache nan ipokrit, nan ipokrizi. E Bondye rayi ipokrizi, mezanmi. Mezanmi, si ou pa t konnen sou tout bagay sa yo, Bondye pa renmen ipokrizi. Poukisa? Paske Bondye konnen. Bondye konnen ki sa nou genyen anndan tèt nou. Bondye konnen tou sa nou genyen anndan kè nou, nan pwofon, nan fon kè nou. Tou sa ke nou te panse, tou sa n ap panse la, e tou sa n ap panse nan lavni. Sa vle di ke lè yon moun ap mache pretann, yo ap eseye kache kèk bagay pou Bondye, tout peche yo te pratike, yo ap eseye poze tèt yo kòm yon moun ki gen sentete, yo vle poze tèt yo kòm yon moun relijye, moun sa yo ap eseye pase Bondye nan betiz. ap eseye twonpe Bondye. Yo ap meprize Bondye vivan k kreye syèl ak latè. Paske Bondye konnen tout bagay, mezanmi. Sa se yon pwoblèm. Sa vle di ke Bondye pa renmen kalite karaktè konsa. Konprann? Jezi te pase yo kòm moun ipokrit. Nan chapit 23 nan levanjil Matye, gen yon diskou di, yon diskou di ke Jezi te ba yo. Konprann, Jezi te di ke yo deja mache nan kondanasyon. Tout farizyen ak direktè lalwa. Jezi te di, Jezi te pale anpil fwa kont yo. Jezi te di ki pa t genyen solisyon, pa t gen lavi ki p ap janm fini an pou yo. Jezi te di ki yo deja resevwa kondanasyon. Mezanmi, Jezi te pale avèk yo. Jezi te pale ki kòlè Bondye, yo ta resevwa kòlè Bondye. Sa vle di ke tout direktè lalwa epi farizyen, yo te mèt, yo te espesyalis nan ipokrizi. Sa vle di ke tout relijyon, natirèlman, egziste anpil moun k ap mache nan ipokrizi, moun ki relijye. Gen moun ki sensè tou, men moun ki t ap mache nan relijyon nan epòk Jezi, yo te ekstrèmeman ipokrit. E Jezi poze yon keksyon pou yo. Obsève byen, Jezi te di, bann egare, bann moun je pete, sa vle di moun ki pa itilize rezon. Yo t ap itilize, yo te itilize sèlman kè yo, santiman, sansasyon. E se kalite moun sa yo k ap mache mal. Se kalite moun sa yo k ap mache avèg. Jezi te rele yo konsa, bann egare, bann moun je pete. Lè sa Jezi poze li poze yo yon kesyon konsa, Kisa ki pi konsekan, lò a osinon tanp lan kote yo fè lò a sèvi pou Bondye? Kisa ki pi konsekan? Apre yo te poze yon kesyon konsa, Kisa ki pi konsekan, ofrann lan osinon lotèl la kote yo mete ofrann lan apa pou Bondye? Se bon, se lotèl k ap konsakre ofrann. Se tanp k ap resevwa lò oswa ofrann. Konprann, nan epòk sa a, Jezi t ap pale sou lò ki t ap kouvri tout tanp Salomon nan pati anndan. Mezanmi, nan keksyon Jezi te poze yo, n ap wè nan yon fason klè ke lè yon moun gen sensèrite anndan tèt yo, yo bay valè tanp plis pase lò. Lè yon moun gen sensèrite, yo bay valè lotèl plis pase ofrann. Men, lè yon moun ipokrit, lè yon moun ap mache avèg, se poutèt sa ke toujou mwen lapriyè pou Bondye vin pou pote limyè sou konpreyansyon nou tout, pou nou tout vin pou wè, pou wè tout sa ki Bondye vle fè nou. Paske tout Farizyen nan tan lontan, epi tout direktè lalwa, malgre yo t ap sèvi nan yon fo, nan yon fason erè malerèzman, men malgre yo t ap dediye pou relijyon, Jezi te di ki yo t ap mache nan kondanasyon, menm ak tout konesans biblik yo t ap genyen. Kisa mwen vle di nou, mezanmi? Mwen vle, kisa Bondye vle di nou nan vèsè sa a? Bondye ap di nou sa, ke pandan yon moun, pandan yon moun pa p vle itilize rezon yo, vrèman, pandan yon moun pa p vle genyen yon lafwa nan lespri yo, paske lespri nou, mezanmi, lespri nou, se entelijans, Se tèt nou. Se lespri nou ki bezwen gide nanm nou, kè nou, nanm nou, kè nou, se menm bagay. Pou nanm nou pa soufri, pa vin soufri. E konsekantman, kò nou ap mache byen tou. Si n ap obeyi pawòl Bondye nan lespri nou. Sa vle di ke lespri, nanm nan, ak kò a. Lè Sentespri desann sou lavi nou, se pou gide lespri nou, pou ban nou konpreyansyon nan lespri nou, se pa nan kè nou. E apre nou resevwa konpreyansyon nan lespri nou, lespri nou va gide nanm nou, santiman nou, epitou, e nanm nou ap gide kò nou. Se sa, sa se lòd, sa se disiplin fòk nou aji. Men, malerezman, malerezman, majorite moun ap bay atansyon pou santiman nanm yo ki se kè yo, menm bagay, plis pase entelijans yo, ki lespri yo. Sa vle di ke tout moun ki relijye, tout direktè lalwa epi farizyen, menm ak tout konesans biblik yo t ap genyen, menm si sa, yo te mache respekte santiman yo t ap genyen. Paske atravè je yo, yo ap santi kèk sansasyon poutèt richès, pou lwa, pou lò, oswa pou ofrann materyèl. Men, gade byen, direktè lalwa epi farizyen Jezi te pale avèk yo, yo te genyen anpil richès materyèl. Men, ki kote yo ye? Ki kote yo ye nan moman sa a? Apre yo mouri, yo te ale nan lanfè. Men, Bondye te voye Jezi, mezanmi, sou lemonn pou sove nanm ou. Priyorite Bondye se sove nanm ou. E pou ou genyen, pou ou genyen yon nanm k ap mache sou lavi ki p ap janm fini an, nanm ou bezwen koute lespri ou. E lespri ou, fòk lespri ou koute Bondye, koute vwa Sentespri, pawòl Bondye. Sa vle di ke lè yon moun ap mache avèg espirityèlman, yo p ap itilize tèt yo, yo ap itilize kè yo nan premye plas. Se petèt sa yo ap soufri. Egziste anpil moun k ap mache mal, yo te marye, yo te marye poutèt santiman nan kè, yo pa t evalye vrèman nan tèt yo, nan lespri yo. E se petèt sa yo ap mache nan destriksyon. Yo ap gen yon fanmi nan destriksyon. Mari nan yon bò, mari li yo nan yon bò, medam yo genyen nan lòt bò, paske egziste anpil mari genyen anpil madanm, madanm genyen anpil mari, sa se yon konfizyon. E moun, anpil moun ap mache nan dwòg. E trafikan, di yo mèsi paske Satan ap pwofite opòtinite pou mete tout moun sa yo nan esklavaj. Nanm ou, nanm ou ap soufri. Se konsa, mezanmi, tout zanmi m yo, mete tèt ou, itilize tèt ou pou panse, itilize yon lafwa nan lespri ou. Bondye vle sove nanm nou. E si ou ap eseye sove nanm ou atravè balad, atravè mizik, atravè santiman, atravè emosyon, sansasyon, si ou ap eseye sove nanm ou, lè ou ap fè lachè ou plezi, ou ap fè nanm ou desann pou lanfè. Se sa. Mezanmi, kò nou ap peri. Lespri nou ap tounen pou Bondye, ki se entelijans, ki se lespri nou, ki se sajès Bondye te ban nou. Men nanm nou non, nanm nou ap viv pou tout etènite, pou tout etènite ak Bondye oswa ak Satan. Nan letan dife ak souf, se poutèt nanm nou ki Jezi te ban nou lavi l. Jezi te ban nou nanm li pou sove nanm nou. Se pa pou sove lespri nou, paske lespri nou deja pou Bondye. Entelijans nou deja pou Bondye. Apre nou mouri, lespri nou ap tounen pou Bondye nan tout fason. Se pa pou sove kò nou. Paske kò nou, kò nou ap peri. Ti pa ti pa, jiska moman n ap mouri, mezanmi. Men, e nanm nou? Ki kote nanm nou ale? Se konsa, lè Jezi poze yon keksyon konsa, kisa ki pi konsekan? Lò a Paske lò, sa se yon bagay vizib. Lò a osinon tanp lan kote yo fè lò a sèvi pou Bondye. Kisa ki pi konsekan? Ofrann lan oswa osinon lotèl la kote yo mete ofrann lan apa pou Bondye? Paske si lotèl pa p resevwa ofrann, ofrann pa gen okenn valè. Menm ki se anpil lajan, men si lotèl pa p resevwa ofrann, ofrann pa gen valè anyen. Sa se yon langaj espirityèl, mezanmi. Se konsa, lè, mezanmi, tout zanmi m yo, lè nou ofri yon ofri pou Bondye lavi nou sou lotèl, n ap priyorite nanm nou, ke se ofrann pi konsekan. Se lavi nou, mwen p ap di nou sou lajan. Jezi pa t di sou lajan, li t ap di sou yon langaj espirityèl. Lè ou deside ofri Bondye nanm ou, pou Bondye, pou swiv li, pou obeyi l, pou mete lavi ou apa, e fè lòt moun respekte non Bondye. Gras a Dye. Demen, n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Se pou Bondye beni nou tout, jiska demen nan non de Jezi. Amèn.